Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè wap gade videyo a. Se zanmi w, frè w, Chéri Nathanaël ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo ki se Èske m ka renmen? Avan nou pale de sijè a, n ap ba w 5 segonn pou klike sou bouton abòne ki anba a pou pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Mèsi. Èske m ka renmen? Mwen ta renmen bay yon definisyon pwòp ak mo renmen. Men m pa kapab bay li, paske li gen anpil definisyon. Men sa m vin di w jodi a se kilè mwen ka renmen, oubyen gen yon mennaj. Mwen konnen sijè sa enterese w, pa fatige w, mwen pote solisyon an pou ou. Antanke yon sitwayen responsab, mwen kapab di w, se pa yon kesyon de laj, men se èske m gen matirite. Paske ou ka gen 25 an epi ou toujou rete timoun, tandiske ou ka gen 17 an epi ou gen matirite pou renmen. Kounye a ou ka poze tèt ou yon kesyon, kilè yon moun gen matirite? Pou w konnen si w gen matirite pou w renmen, fòk ou poze tèt ou kesyon sa yo, epi fò w gen kapasite pou w reponn yo. Poukisa m dwe renmen? Èske paran m ka okouran de relasyon an? Èske m fò santimantalman? E si mwen ansent? Kisa m dwe fè? Poukisa m dwe renmen? Gade yon kesyon. Se pa paske w damou ki fè w dwe renmen, oubyen santiman w mache pou yon moun ki fè w ka renmen. Li pa nesesè. Li enpòtan pou m di w pa renmen sou santiman sèlman. Se vre fòk gen santiman, men pa gen okenn relasyon ki pa gen yon enterè. Men si ou jwenn poukisa ou dwe renmen, lè sa ou ka make yon pwen. Èske paran m ka okouran? Gen jèn ki di yo twò timoun pou yo mete paran yo okouran de relasyon yo. Genyen tou se paske yo pè paran yo. Konsèy mwen pou ou jèn k ap renmen yo, bat pou zanmi avèk paran w. Pou n ka di l ki tip de relasyon nou vle antame. Li enpòtan pou paran nou okouran. Èske m fò santimantalman? Kesyon sa anpil moun pa ka reponn li. Kijan pou m dekouvri si m fò santimantalman? Si w santi w toujou aleka de tout moun, ou toujou santi w nan solitid, santimantalman ou pa fò. Ou dwe travay pou w chanje sa, paske w ka soufri pi devan. E si m ta ansent? Gade yon kesyon. Kesyon sa trè enpòtan pou n pale de li. Men m ap tou di w, m ap tou pwofite di w sa, depi w renmen tout bagay ka rive e tout bagay posib. Si w poko prè pou w fè pitit gen anpil prekosyon ou ka pran. Mwen swete ou fè pridans pou w pa kite nenpòt bagay rive w paske jete yon timoun li pa rekòmande. Fè l pa okipe l se yon lòt pwoblèm. Sa ka, sa ki pi enpòtan, fè se tann lè w pare. Pran kouraj pou w ka pase etap sa yo, pou w ka avanse pi devan. Pa janm bliye kèlkeswa desizyon w ap pran, evite Bondye, pou w pa sòti wont. Pataje l ak zanmi w pou yo ka konnen èske yo prè pou yo renmen. Mwen renmen w anpil. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Mèsi.